E talè a m sot di sa nan yon emisyon m t al fè. Yo mande m kisa legliz ka fè pou ede peyi a chanje. Tande byen sa m ap di a. M di si ta gen yon gouvèneman k ap moute serye, mande pou yo fèmen legliz pou 5 an. Exact les garçons! Anpil nèg la t ap gentan fè perik stil yo, y al bòkò. Grav wi. Wè se grav John. Di si nou vle pou yon peyi chanje, fèmen legliz pou 5 an, bay stad la, di chak dimanch tout fidèl al priye nan stad la, epi fè yon komite pastè pou wè si peyi a pa chanje. W ap pale kèk tan men jodi a la mon frè, ou pale pou 200 mil an. Sitiyasyon peyi sa ap andire a, se paske m ap preche yon levanjil, l ap preche yon levanjil, li chak moun ap bay moun yo fòmasyon pa yo, epi peyi a gaye. Bay moun yo yon sèl fòmasyon, epi y ap gon peyi serye. Nan 5 an n ka fè peyi a. Aprè 5 an, tout nèg, tout moun ap gon sèl fòmasyon. Ou sot tande m, dimanch maten chak moun pran yon ide, chak moun tande yon bagay. M fin preche la, ou sot nan lari al wè pastè Kito pa sale paske pastè la di, pastè Kito se dyab. Gwo bagay wi mesye. Yon sèl satan, yon sèl Bondye, 5000 relijyon. Mesye kòve n ap fè moun yo fè, manti n ap ba yo. M mande pou leta ta fèmen legliz pandan 5 an. Tout legliz nèt, demen m kòmanse sou mwen. M pa bezwen nan komite a, m pran fidèl yo m mennen nou al priye pandan 5 an nan stad la oubyen fon kote. Tout moun ap vini, n priye, n chante, n adore, n louwe, nou pran lasèn n al lakay nou. Nou resevwa yon sèl enstriksyon, sèl fòmasyon, yon sèl moun ki ba nou l. Pandan 5 an yo fè tèt nou pou yo fè n konnen nou se dè sitwayen selès. M'en nan tèt nou ka travay tou. Pou yo pa fè n konnen se jèn pou n fè pou n beni, men si n travay n a beni. Sa enpòtan. W ap byen pale la. Pa mache fè 21 jou, 41 jou, 51 jou jèn, mache sou sak tout jounen. Tounen lamontann, pa janm chache anyen pou n fè. Nou p ap vann sirèt, nou p ap vann dlo, nou p ap vann chabon. Tout jounen nan jèn. Nou pa janm chache travay pou n fè. Nan jèn sèlman nou rete. Mesye, wè, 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 le monde est à l'envers. Mwen, mwen se sa anpil moun pa ka konprann.